Salut, bonswa tout moun. Byenvini sou Chad Movie pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, nou pote pou ou suit saga Twilight la. Si w potko gade videyo nou te fè anvan sa sou saga sa, nou kite lyen an pou ou anba nan deskripsyon videyo sa. Istwa saga sa vrèman enteresan. Rete nan fen videyo a pou w ka dekouvri l. Men jan nou toujou di w la, si se premye fwa w vizite chanèl la, nou envite w abone avèk li pou w ka sipòte nou nan travay sa n ap fè a. Aprè lanmò mari l la, James, Victoria te tounen a Forks pou li vanje l de koulenn yo, men lougawou yo te fòse l kite zòn nan. Victoria ki toujou bezwen vanjans li atake Relibius pou l transfòme l an vanpi pou l ka kreye yon klan vanpi nouvo ne pou li atake koulenn yo. Men Edward te toujou ap diskite ak Bella sou kijan sa pral ye pou li lè li transfòme. Li te toujou vle pou Bella marye avèk li anvan li transfòme l. Jacob bò kote pa l te trè distan ak Bella depi lè li tande li gen entansyon pou l tounen yon vanpi an. Edward pa t fè Jacob konfyans, men Bella fè Edward konprann ke Jacob ak mèt lougawou yo p ap fè l anyen ki mal. Se konsa, Bella pase vizite Jacob. Jacob avwe l santiman li gen pou li, epi li bo Bella san otorizasyon l. Lè Bella tounen lakay li, yo jwenn ak Edward ki menase Jacob pou l pa touche Bella san Bella pa otorize l sa. Li di Jacob pou l tann Bella ba l otorizasyon pou l ka bo l, men Charlie te vin parèt pou li kalme de mesye yo. Kèk tan apre, Jacob ale nan fèt remiz de diplòm Bella pou l mande l padon pou sa ki te pase a, epi Bella padone l. E pandan tan sa, Alice gen yon vizyon de lame nouvo ne yo ki ap prepare yo pou vin atake Bella. Jacob, Quill ak Embry ki te la tande Bella pral an danje. Yo pwopoze èd yo bay vanpi yo, sa ki vin mennen yon alyans ant Koulenn yo ak mèt lougawou yo. Kèk tan apre, Koulenn yo ak lougawou yo reyini pou yo antrene, pou yo pale de estrateji yo. E pandan antrènman an, Jasper pwofite eksplike Bella kijan li fè vin vanpi. Li rakonte l ke se yon vanpi ki rele Maria ki te transfòme l pou l kreye yon lame vanpi nouvo ne, e li rejwenn Koulenn yo apre li fin rankontre ak Alice. Malgre ezitasyon Bella sou maryaj la, li rann li kont ke pase yon etènite ak Edward pi enpòtan pase tout bagay. Se konsa, li deside marye ak li. Bella vin ret ak Edward nan montay yo pou kache l kont Victoria. E pandan nwit lan, Bella tande Edward ak Jacob ki aksepte met pwoblèm yo de kote pou kèk tan. Anvan batay la, Jacob aprann ke Bella ak Edward gen pwojè pou yo marye, sa ki fè li te trè fache. Li di Bella ke li gen entansyon mouri nan batay la akoz Bella p ap janm ka renmen l tou. Bella mande Jacob pou l anbrase l, e pandan y ap bo a, Bella rann li kont ke li amourez de Jacob tou. Edward wè Bella anbrase Jacob. Bella vin santi l pa t dwe fè sa, men Edward pa fache sou li, epi Bella rasire l nan fè l konnen ke santiman li gen pou Jacob la pa anyen devan sa li gen pou Edward la. Kèk tan apre, Victoria, Riley ak lòt vanpi yo jwenn kachèt Bella a. Se konsa, Seth, yon jenn lougawou parèt pou ede koulenn yo. Yon konba eklate nan mitan de klan yo, Seth fas a Riley epi Edward fas a Victoria. Pandan Riley ak Victoria nan pozisyon pou touye Edward ak Seth, Bella blese ponyèt li pou l distrè Riley, sa ki fè Seth touye Riley, e aprè Edward touye Victoria. Kèk tan apre, plizyè manm Volturi yo parèt pou okipe yo de klan nouvo ne yo, e yo remake koulenn yo te kenbe youn nan yo, Britannia ki te refize goumen kont yo. Men Jane mande Felix pou l touye l malgre tout efò koulenn yo fè pou te epanye l. An menm tan, Volturi yo dekouvri ke Bella poko transfòme an vanpi toujou, men Bella aprann yo ke li chwazi dat pou l transfòme a deja. Aprè sa, Bella pase vizite Jacob ki te blese pandan batay la. Li di Jacob menm si li amourez de li tou, men li chwazi Edward pito. Ak kè l brize, Jacob aksepte desizyon Bella. Li deside sispann kanpe nan mitan relasyon Edward ak Bella a, epi li fè Bella konnen l ap la pou li pou si l ta gen bezwen. Aprè sa, Bella ak Edward diskite sou fason y ap fè bagay yo. Bella deside pou yo marye, fè lanmou, epi aprè sa pou l transfòme an vanpi. Epi yo deside anonse Charlie maryaj la. Kèk jou apre, Alice, Rosalie ak Renee, manman Edward vin ap fè preparasyon pou maryaj la. Bella ak Edward fè echanj ve yo, epi yo marye devan pwòch yo. Jacob ki te kite vil la tounen pou maryaj Bella a, epi yo pataje yon dènye dans. Bella fè Jacob konnen ke li deside pase lin de myèl li pandan 8 me. Men Jacob te fache koz daprè li, Edward ka bwè san Bella pou touye l nan fè lanmou si Bella ret imen. Aprè maryaj la, Bella ak Edward pase lin de myèl yo sou il Desme a, e yo vin gen relasyon seksyèl pou premye fwa. Men nan demen, Edward pa t santi l byen lè l remake jan li blese Bella pandan moman an, menm si Bella rakonte l jan li te renmen eksperyans lan. Edward deside pa fè lanmou ak Bella ankò pou jis li vin yon vanpi. 2 semèn aprè maryaj la, Bella vin ap vomi epi li pa wè règ li. Li wè ke li ansent. Nouvèl la pa t fè Edward twòp plezi akoz li konnen gen yon ti kal chans pou yon imen ret an vi aprè li fin bay yon bebe mi vanpi, mi imen nesans. Bella ak Edward tounen lakay yo. Edward mande pou Carlyle retire bebe a, men Bella refize. Li prefere kenbe pitit li. Jacob kouri al wè Bella. Li wè li vin pal, li pèdi pwa. E nan sèlman 2 semèn, bebe a ap grandi byen rapid. Jacob ki boulvèse pa sante Bella, mande Carlyle pou l retire bebe a pou Bella ka ret an vi. Men Bella prefere pouswiv gwosès li. Pou rezon sa, Jacob òganize yon reyinyon ak mèt lougawou yo pou yo pale sou gwosès Bella. Sam panse ke bebe a p ap ka kontwole swaf san li aprè li fin fèt, e li pwopoze pou lougawou yo touye Bella pou bebe a pa fèt. Men Jacob pa t dakò ak plan an, byenke li aksepte pou touye bebe a, men li refize enkli Bella tou, paske li toujou gen santiman pou li, e Bella pa fè anyen ki grav daprè li. Lòt lougawou yo pa t vle blese Bella tou, men Sam panse ke yo sipoze aksepte paske Bella gentan sou. wout pou l mouri. E li panse menm si yo pa touye Bella, Bebe ap touye l. Sa ki kreye yon divizyon nan mitan lougawou a. Jacob ak kèk lòt lougawou kite mit la pou fè pa yo. Tan gwosès la ap pwogrese, se tan sante Bella ap dekline. Se konsa, Jacob rekòmande koulenn yo pou yo bay Bella bwè san. E Carl al pote san moun nan lopital pou Bella, sa ki fè sante Bella vin ap amelyore. Gwosès la akselere pi rapid ke yon gwosès nòmal. Edward rann li kont ke li ka li nan panse bebe a, e li vin renmen bebe a lè li tande jan bebe a renmen Bella. Jacob vin dekouvri ke Edward p ap janm ka rayi yon moun ki renmen Bella, e se pou sa Edward pa t janm rayi l. Pandan Bella sou pwen pou li akouche, Edward, Rosalie ak Jacob oblije fè yon entèvansyon chirijikal piske Carlyle ak Esme t al chase. Rosalie ki te kòmanse vin pa ka kontinye, aprè li vin gen anvi bwè san, men Jacob mete l deyò epi Edward kontinye pwosesis la. Edward ouvè vant Bella pou li pran bebe a. Aprè akouchman an, Bella reveye, epi li bay bebe a non Renesmee. Kèk tan aprè, kè Bella sispann bat. Jacob eseye reyanime l, men san rezilta. Edward eseye enjekte venen l nan kè Bella pou l transfòme l, men toujou san rezilta. Edward ki panike vin ap eseye pa tout mwayen pou li reyanime Bella, men Jacob di l li p ap touye l, li prefere kite l pase rès vi l ak lanmò Bella sou konsyans li. Jacob ki trè an kòlè paske Bella mouri an, li ale pou l touye Renesmee, piske daprè li se bebe a ki koz Bella mouri. Men lè Jacob gade Renesmee nan je, li enprenye de li enstantaneman e li vin pwotektè Renesmee. Anvan nou kontinye, ban m fè yon ti limyè pou nou sou enprenyasyon an. Enprenyasyon an se yon mekanis non volontè ki lye yon lou kilit ak àm sè li. Se yon fenomèn pwofon e ki trè entim. Lè yon lou enprenye de yon imen espesifik, li vin lye ak moun sa pou tout rès vi li. Lè fenomèn sa pwodui, atirans lou an pou moun nan vin trè fò. Tout moun ki te pwòch lou sa, tankou fanmi l ak zanmi l, vin gen yon dezyèm plas nan vi l. Sèlman moun li enprenye de li a ki konte. Akoz de sa, lou a vin santi yon gwo anvi pou fè nenpòt kisa pou satisfè epi pwoteje moun li enprenye de li a. Enprenyasyon an ka rive nenpòt ki lè, avèk nenpòt moun. Pe enpòt si lou a te deja gen yon santiman pou yon moun anvan sa. E enprenyasyon an fèt depi sou premye rega lou a anvè moun nan. Enprenyasyon an pa ka kontwole, ni lou an pa ka deklanche li tou. Annefè, a plizyè repriz Jacob te tante enprenye de Bella, men se te san rezilta. Sa ka rive ke moun lou a enprenye de li an pa tonbe damou de lou an tou. Men moun sa ap tout sa ki konte pou lou an, e l ap kontinye renmen l menm si li rejte l. Lè lougawou yo aprann lanmò Bella, yo atake kay koulenn yo pou yo ka touye bebe a. Edward, Alice, Jasper defann kay la ak èd Leah, Seth, epi Carlyle, Esme ak Emmett. Se konsa Jacob soti deyò, li transfòme an lou pou mete yon fen ak konba. Jacob ak Sam kominike antre yo pa telepati. Edward li nan panse Jacob e li fè lòt yo konnen ke Jacob enprenye de Renesmee. E piske lougawou yo gen yon lwa absoli ki mande pou yo pa nwi okenn moun ki enprenye, yo ale. Aprè konba a, venen Edward la kòmanse ap geri Bella. Mak ki te sou li yo vin disparèt, e tout bagay prèske tounen nan nòmal. Transfòmasyon li an fini. Lè li ouvè zye l, yo tou wouj. Aprezan, Bella se yon vanpi. Pou nou ka pote plis detay pou ou sou dènye nimewo saga Twilight la, nou deside fè yon videyo apa pou li. E se la n ap kanpe avèk ou pou videyo jodi a. N ap di w mèsi ak ou menm ki t ap gad videyo sa. Pa bliye bay videyo a like si w te renmen l, pataje l ak fanmi w, zanmi w pou plis moun ka gade l. E si w poko fè sa, nou envite w abòne ak chanèl la pou w ka sipòte nou nan travay sa n ap fè a. Babay, n ap wè w ankò pou yon lòt videyo.